Videyo Widiana toutouni, on fo penis nan men l, ap grese nan on pomad, epi ap foure nan devan l, kòman videyo sa fè pran lari? Widiana se yon moun vire l tounen l lè se pa zen se bòz. Widiana se yon moun k ap mache bòz tou make sou li. Kounye a la gon pakèt kesyon k ap poze. Ki kote videyo sa soti? Kòman moun ki te gen videyo a fè genyen l? Daprè analiz, si gen yon moun anba live la la ki wè videyo sa deja, n ap wè se yon videyo ann di Widiana ap pale nan kòl videyo ansanm avèk yon nèg oubyen yon fi, petèt li ka yon madivinèz parèy li, epi moun nan rikòd Widiana. Paske se pa yon videyo ki fèt nòmal e ke kòmsi moun nan genyen l li voye sou WhatsApp li. Se yon videyo, alò se yon kòl videyo ki fèt e ke moun nan li menm, li pran yon lòt telefòn l ap filme ekran telefòn ke Widiana li menm l ap bay plezi a. La! Widiana pa ka vin akize okenn moun jan ke l te fè avan, lè videyo toutouni l te pran lari, li te di se entèl ki bay medya, se entèl ki bay medya, ki fè sesi, ki fè sela, ki fè videyo koko l pran lari. Men la, se yon videyo kote Widiana li menm l ap enjoy, l ap bay yon moun plezi, konprann, yon gason oubyen yon madivinèz parèy li. E nan videyo sa, alò pandan l ap bay moun nan plezi a, moun nan pran yon lòt telefòn, li filme ekran telefòn kote Widiana li menm l ap bay plezi. Daprè sa m wè k ap sikile sou rezo sosyo yo, daprè sa m wè k ap sikile, se ke moun ki pibliye videyo a se yon ex Widiana. Donk Widiana mete non l nan yon pòs kote ke li di Jonas ki bagay sa. Donk se Jonas moun nan rele, se yon ex Widiana, donk m pa konnen ki sa k te koz separasyon yo, epi li chwazi lage videyo a. Donk m ap di ke moun nan li vrèman kòmsi li vrèman pa panse, li vrèman pa nòmal, menm kote yon moun, whatever sa moun nan te fè w, nou vin separe, nou pa ka kontinye ankò, moun nan fè wout li, ou menm ou fè wout ou. Donk whatever sa l te gen nan men w, donk se mennaj nou te ye. Wi, li ka gen videyo nan men w, li ka gen foto toutouni, videyo toutouni nan men w. Donk sa rive ke nou pa ka kontinye. Epi nou, chak moun fè wout yo. Donk sa, ou pa ta sipoze kòmsi pran sa yo pou pibliye yo sou rezo sosyo. Donk pou fè l parèt lèd. Yo, donk m twouve ke ou pa panse, ou trè mal, ou trè mal aji. Donk m kapab di sa se yon sòt de jalouzi. Donk moun nan pa avè w kanmenm fò l te gen yon lòt moun. Yo pa ta ka rete konsa. Donk sa m twouve l trè pa nòmal. Antanke gason, imajine w gen ti sè tou, ou gen manman, ou gen pitit. Sa pral depan, petèt menm ke w pa gen pitit, ou gen ti sè, ou gen ti kouzin, ou gen ti fanmi, tout sa te ka rive l tou. Donk mete w nan plas, si se te yon ti fanmi yo te fè sa, kòman w t ap reyaji, kòman w t ap santi w. Donk, ou trè mal aji. E Kelly tou, m pa konnen si se foulay k ap fèt, men jan Kelly kanpe a, donk m vrèman apresye sa kote Kelly di konsa, sa pa ka fè l kite a madanm ni. Donk, se pa madanm ni, se pa li ki te premye mennaj madanm ni, li pa t jwenn ni timoun, donk li te gentan pase moun deja. Donk, sa ki te pase avan, li te avè l, donk sa pa yon rezon pou l kite l, donk l ap toujou kanpe fèm avè l, whatever sa k pase. Donk, m wè ke li ap byen pase. M pa konnen si se foulay, si se fè wè. Donk, m santi ke l byen pale antanke yon gason ki avèk yon fi. Yon bagay pase l, donk li kanpe kòm yon poto mitan pou li. Donk, m vrèman apresye sa lakay Kelly. Donk, si se konsa, m swete yo bòn vi e m swete yo priye anpil pou relasyon yo toujou kanpe fèm. Ok, pou anyen pa kraze l. Mwen pou Widiana, donk sa gentan pase l pase, ok, sa pase, lavi kontini. Donk m panse ke ou menm ou ka pran egzanp, menm avèk mari w ou gen nan kay, donk ou menm a mari w lè nou nan chanm nou, nou nan chanm nou ka rete jan w vle, toutouni jan w vle. Donk gen de seri de bagay, m panse ke ou ka pran egzanp pou sa ou pa repwodui ankò. Donk ou ka toujou a yon moun, ou ka toujou a mari w kounya, n ap viv nòmalman, epi aprè sa, aprè yon tan ki vin pase, nou vin santi ke nou pa ka kontinye ankò, nou kite. Ok, nou kite. Donk chak moun fè chemen yo. Sa, si ou kontinye avèk menm ribrik sa, Chak moun ou avè l w ap fè, donk sa ka rive, sa ka fè kare ap rive w toujou. Donk pran egzanp, lè w a mari w nan chanm ou, nan chanm ou ka rete jan w vle. Men gen de seri de bagay pran egzanp pou sa yo pa repwodui ankò. Epi sa pase l pase, lavi kontinye. Kontinye viv lavi w, sa k pi rèd la mari w kanpe rèd avè w. Donk sa pa chanje anyen. M apresye sa e m renmen sa, m swete ke li toujou kanpe avè w whatever sa k ta rive a. Donk pou nou kontinye viv, lavi.